mete m nan klozèt kote w mete m nan. 2023, 2026, m still ap tann ou. Non. Stanley, kisa w ap fè avè m an 2026 lan? Kisa w vle fè avè m? Kòman w ye la fanmi? Stanley, Stanley, ki, non, pa t kesyon kòman m ye, Stanley. Ou konn kòman m ye. Ou konn kòman m ye byen. Kisa w vle fè avè m? Just di m jodi an, silvouplè. Stanley, kisa w vle fè avè m an 2026 Men l mande w kisa w vle fè avè l, reponn li kisa w vle fè ansanm avè l, ou pa janm vle reponn. M se Mesut Ozil, m pa janm mache sou m pa janm mache sou presyon cheri. Dènye pas m pral bay li pas klè. Mesut Kisa w vle fè avè l, e sa l pou kesyon sa l poze w, reponn li, kisa w vle fè ansanm avè l. Stanley, Stanley, ou sonje m te di w m ap tann ou jiska nouvèl òd. Men kounya, an 2026, libere m please. Ok, ban m pale ansanm avè w. Bonsoir la fameuse et bonne année ma belle. Kòman w ye chou? Bonsoir, papi. M pa anfòm. Kisa w vle m fè la pou ou, ok chou? Di m m te manke w. Ou te manke m anpil wi chou. E se yon verite, ou te manke m anpil. Ok. Ok. Stanley, m pa bezwen di w te manke m paske mo sa twò piti. La fameuse, èske w ap tande m cheri? La fameuse? Stanley, wi. Wi, m ap tande w. Sa w wè sou entènèt lan de mwen menm nan e pa sa. Stanley pa chanje. M gen kèk tan m pa tande w, depi lè m pa tande w lan m toujou di kot la fameuse. M priye pou ou anpil. Dènyèman la gon aksyon de gras k ap fèt nan yon legliz pou kont pa m. E mwen ki te responsab bay manje ladann ansanm avèk bwè. Ou konn bi priyè m te ekri l nan yon anvlòp, Senyè Jezi, ou menm ki gen tout pouvwa, ou menm ki fè syèl la avèk tè a. Babouchi sezi, ou pa t panse m te konn priye. M konnen poutèt sa w souke tèt ou. Ou panse m te yon demon. M di, fè yon jou sou live mwen. La fameuse moute live lan pou l ap di bagay yo nan yon manyè ki eksesiv. Pou l parèt konplike aux yeux de tout le monde. Pandan ke enèji an pa tout sa.